Barbecue Jimmy Cherizier fè mò nan baz li. An bon kreyòl, Jimmy Cherizier alyas Barbecue touye youn nan sòlda ke l genyen nan baz li. Sa etone w, pa vre? Enfòmasyon de bonne source. Barbecue, lè l ap vann tèt li, ou wè s on pasifist. S on moun, si l atake on moun, se paske li atake l. Ou pral sezi tande poukisa Barbecue la a touye sòlda sa ke l genyen ki rele Ti Kelly. M pral sezi, m pral fè w sezi wi. M pral eksplike w sa anndan emisyon sa a. Lòt nouvèl, èske w tande nouvèl la deja? Oh oh, enben w pa branche. Ou kwè nèg yo ta genyen kilo pou yo ta fè ansyen prezidan peyi a, fanmi l, nasyon an travay sa a? Selon sa Mèt Renold Georges fè konnen, li mande jij enstriksyon sou dosye a yon rekèt, anba redi, lè l nève sou yo, yo ba li l, yo gen respè pou li, se Mèt Jòj kanmenm. Non Badio Félix pa nan rekèt ki nan men Mèt Renold Georges la non. Ou konn sa sa vle di? Si yo ta kenbe nèg sa yo, moun ki te konplis avè yo, ki te ba yo misyon an, y ap kenbe yo tou. Se sa ke Mèt Renold Georges li fè konnen. Pa prese, rale yon chèz chita. M pral ba w tande l ak pwòp zòrèy ou anndan emisyon sa a. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Se Wisly Jean. Se ak menm lanmou an m rantre lakay ou pou m vin kenbe w enfòme. Jimmy Cherizier, alyas Barbecue, fè mò nan baz li mes chers amis. Jan mesye yo renmen ekspresyon sa a, sa vle di Jimmy Cherizier, li touye yon sòlda ke l ta genyen. Kyèt! Sa sonnen mal nan zòrèy ou papa. Èske sòlda sa a, l al dèyè trayi? Li atake Barbecue? Poukisa Barbecue rive nan tiye yon sòlda l? Enfòmasyon de bonne source silvouplè. Barbecue touye Ti Kelly. Selon enfòmasyon, paske konnen n ap fouye zo nan kalalou nou menm, Barbecue ta gen yon kès bal li ta wè k ta manke e l pa t di w pran ladan. Li pa di w deplase ladan. Barbecue ta konprann ke Ti Kelly ap ba l mato. Ou abitye a ekspresyon sa yo. Barbecue touye Ti Kelly. Barbecue fache sou Jude ki se dezyèm chèf baz ke Barbecue ap dirije a. Paske Barbecue lè l fin wè kès bal la manke l pase Ti Jude lòd pou l touye Ti Kelly. Ti Jude Alò Jude pat vle fè sa. Barbecue nève sou Jude ki se dezyèm chèf nan baz la. Enfòmasyon de bonne source mes chers amis. Rapid vit, wap tou konprann son nèg pou pa monte mal sou li, il n'hésite pas à tuer s'il le faut. E kèlkeswa rezon an, li ka banal pou ou, men pou Jimmy Cherizier, li ka gen anpil enpòtans. Hum! Nèg yo mechan mesye. Lòt nouvèl mesye, m fin tande sa m sezi. M ap gade l m sezi. M pa kwè nèg yo te ka rive nan fè nasyon an travay sa. Selon Mèt Renold Georges, non Badio pa nan dosye ankò, alò ke se ta youn nan pi gwo sèvo konplo sa k te retire lavi ansyen prezidan peyi a Jovenel Moïse. Se pa mwen non k ap pale. Sa vle di, Badio se yon moun la ki blanchi anba ground. Se similak ki t ap fèt selon sa Mèt Georges fè konnen. Pa sipoze gen jistis pou prezidan an, daprè sa l fè konnen. Rale yon chèz, ou panse se mwen k ap di w, e pa mwen papa m pa gen pouvwa sa. Vin tande. Pwoblèm dosye a, dosye Jovenel la, se ke moun yo, kòm mwen toujou di nou ki manniganse lanmò a, y ap mennen ankèt. Bon, ret la. Comment voulez-vous, Pierre L'Espérance, Notre ami Pierre, Ti Pierre, notre ami Pierre, gentan mennen yon ankèt, kote nan ankèt li a li di, mesye ki di li se premye minis la, kòman li rele ankò? Ariel Henry, mèsi frè. Moun pa mouri. Ariel Henry pale plizyè fwa avèk mesye ki rele Badio. Bon, mesye a ret nan pòs li toujou, li pa demisyone epi li pran avoka l non. Mwen m ap gade, m wè si jij denstriksyon an p ap rele yo. Alò ke se koulye a dosye a nan kabinè denstriksyon, m tande komisè gouvènman an ekri Digicel, se koulye a l ap ekri Digicel, mande l pou l wè. Men ki dwa komisè gouvènman pou bagay ki nan men kabinè denstriksyon, epi li menm l ap entèveni sou li? Nou pa konprann. Bon, gen lòt bagay toujou. Mwen te mande kabinè denstriksyon yon rekèt, men m genyen l la nan men m. Lè yo fini vire m tounen m kont yo, paske m te prèt m eklate sou yo. Yo fini pa ban mwen l. Moun ki te ban mwen l nan, si li pa dèyè do m nan, se jis. Paske m te wè l la a talè a. M pa non Badio ladan l non, kòm moun yo di yo enkilpe yo. M pa non Badio, m pa non yon bann lòt moun ke se komisè a te met manda dèyè yo, yo pa met non yo. Sa vle di ke moun sa yo genlè se moun yo fè retire nan dosye a pou yo pa antrave yo. Paske yo genlè, si yo pran moun sa yo, moun nan di monchè konsa pase, tankou moun nan yo, m pa pral pou kò m non, entèl ladan l tou, entèl, entèl, bon bagay la ap kraze. Donk, la justice n'est pas une plaisanterie. La justice est une pour tous. Li pou ou, li pou mwen, li pou misye, li pou tout moun. Koulye a la, yo retire moun yo genlè nan dosye a. Yo netwaye l. Donk se sa k fè kliyan m nan se youn nan moun yo pran pou montre ke men youn nan moun ki te nan bagay la. Gen lòt moun ankò yo pran, yo kapab mal pran yo tou wi. Paske m pa di w, m te di w nan rapò Pyè a, Pyè di bon bagay, li di move bagay. Paske lè l te di kliyan m nan resevwa 100 000 dola nan men Solaj, devan yon otorite entènasyonal nan penitansye ki poze Solaj kesyon, Solaj di, mwen pa konn moun sa ki rele Jan Lagè Sivil la. Epi pandan l ap di sa, Jan Lagè Sivil kanpe devan l. Li di, men kote pou m ta jwenn 100 000 dola tou m ap ba l. Bon, mezanmi, m ap di nou yon ti pawòl. An nou fè yon ti analiz lojik. Kay prezidan gen omwen 36 moun ki nan sekirite. Alò 36 moun plis 3 kòmandan yo fè, non 6 kòmandan fè 42, plis Jovenel e plis kliyan m nan fè 43, san konte 3 sipèvizè yo fè 46, 100 000 dola pou separe avèk 46 moun pou al touye yon prezidan. Ki sans sa fè? Mwen m pa konnen mwen menm. Yo wè bagay la mele, yo mele avè m. Pandan se tan gen moun k ap rele m k ap di m soti sou dosye a. Yo rele m yo di m yo pwopoze m bagay pou m soti wi. Mwen menm lè m ap Hein? Bon Bagay. Men Men M pa konn machande sèvis mwen lè m ap defann yon moun. Ke m ap sèvi defann li pou kòb, ke m ap sèvi defann li pou gratis. M pa kapab. Se pa mwen menm. M pa ka fè mòd bagay sa. Gon depite k rele m tou, yon ansyen depite, mwen di yo m pa kapab. M p ap fè sa. Nèg la pa fè anyen, se pou yo lage l. Men moun yo.